Peyizan, ou toujou travay tè a, ou travay li epi men ni. Men sa li bay kòm rezilta. Si nou konprann ke nou rete chita la anndan kapital la, ap gade anwo, gade anba, nou pa mete men nan sòl la pou nou fè anyen, enben se nou. Se nou ki pap wè bonè a. Men mwen, ti dlo mwen la, manchèt mwen la. Ou konprann? Se nan andeyò m ye, gade sa. Bèl papay. Hein? Gade, moun yo konprann kòmsi. Atansyon. M ap koupe sa la. Ok. M ap mete sa la. Sa w di? Mete nan kivèt la pou mwen, tande. Ay, moun yo konprann. Moun yo konprann kòmsi se konsa moun rete y manje. E a konsa. Ou travay tè a. Hein? Ooh manman gade mèsi mete la pou mwen ou konprann e sa sa e 3 bèl papay map retire la ou konprann nou ta bwè bon ti ji men nou pa konnen kouman latè pou plante ooh sa blese mèsi gade sa an nou pran sa yo sa sa nap gade a la se toujou papay men yo ou wè se bagay pou nou mete la yo pa konprann se. E pa bagay mal enpòte ni ay pran lòt bò. Fò nou netwaye fèy yo, pa kite vye gon yo ladan, ou konprann? Pou bay bon jan papay. Se nèg andeyò m ye, nou pa nèg isi. Men kòman nou ye la? Nèg renmen sa manman. N ape pran pye latè. Se enpòtan wi. A nou pa ka kite vye zèb yo. Fò nou netwaye. Che. E. Sa yo se papay, gade sa son papay kap donnen ki pral bon byento, gade sa. Ou wè papay yo? Yo ranpli men yo. Tou sa yo se papay. Se vye peyizan nou ye, nan tè a nou ye. Nou pa lòt kote. Hein? Gade sa, ou mèt montre chan papay lan wap. Panche kamera. Yo wè kote latè pwodui. Moun yo konprann se kenbe yon bagay nan men. No, se mete men w nan zèb yo rache, gade bèl mayi. Se sa wi. Gade sitwayen ap travay, nou menm tou nou nan lòt bò n ap travay. N ap prepare ti mayi a, e moun ki pral mete l nan bouch yo, yo pral kontan pou yo manje sa. A se bon. M kontan sa papa. Gade, depi se vye pye zèb ki anpeche l. Yo rele sa man Michèl. A, se madan Michèl sa rele. Ou retire sa yo nan latè. Ou konprann? Gade gen pwa rache la tou wi. Wi, ap gen pye rache. Wi. Non, gen pye pwa rache la pou nou pa rache yo. Ou konprann? Se la n ap travay, nou pa gen pwoblèm. Donk, si nou vle tou, nou gen dwa fann yon papay pandan m ap pale a la, gade sa. Wou! Manman! Lanati ou wè a, se gwo koze wi. Li kite tout bagay yo pou nou. Men la, mwen, wi, mwen m pral kòmanse manje papay la prezans nou pou nou wè. Nou dwe kwè di se jwe n ap jwe. Nou pa vin jwe sou latè. Sa yo se bon bagay yo ye. Ou wè la? Bouch an bon. M pa ka lage yo. Ay video food nou fè. Gade pou wè. Si nou pa, m mèt al sou Facebook la kounya. E sa m ap pale a. Anndan bouch li bon. Li bon pou lasante tou. Yo rele sa papay. Li gen vitamin A ladan l. Vitamin A, li bon pou zye yo, yo rele sa yon ti zye oftalmik. M ap ban nou bon bèt, n a konprann. Menm jan nou wè li bon an, ou pa ka manje l twòp tou paske li ka desann tansyon. Li gon dimansyon pou w pran l, gon dimansyon pou w manje. Men la. Sa li pa gen pwoblèm ditou. W ap parèt. W ap parèt. Sa e videyo pa l. M bay poz.